li, mwen ale. Emi? Frape zo tèt la. Mama? Mama? Wi. Nan douch? Wi. Oh, m pa ladan. Ou pa ladan? M pa nan bagay, m pa nan bagay, bagay ki pa pou mwen. Non, e pou mwen, e pou sa, sa pou mwen la. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Kounye a la, m debranche. Debranche 5. Debranche 1. 1, 2, 3, 4, 5. Hey! 5, 5, 6. Wi, li manke youn. Kounye a sa n ap fè? Ah! Ann al achte avoka. Deyò a chaje fredi. Eh, ban mwen djakèt. Nou pase avèk de zèl, wi, nou ta travay. Si m rele, si m tande manman m rele m di m ba. Di m ba. Bon, m pa la atann. N ap kenbe, n ap kenbe paske li jete l nan lari a. Manman m gen lè l sòt, gen lè l bèt. Nou ap kenbe l. Ebyen ok, m ap vini. Vini vijiyè nan lave. Kolangèt mesye, nèg la pran lanmou. Sa w gen la mawozo, sa w gen la? Ay baby. E, men, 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 m wè men, men la, m wè w ap vini la. Nan kisa m prale avè w vini la? Eskize la madam, e pa mwen k rele w la, se sa k rele w la fè sa. Kòm mwen koute w sa pou di. De bagay mi, ban m de ba. Ok, bon deba. Cheri m pap ba w manti. Salam aleykoum abe. Tamam. Meyè. Manman m ap pale avè w non. An men fò m salye abe a. Sa. Bebe m pap ba w manti, premye fwa m wè w nan zòn nan. Premye fwa m wè w nan zòn nan. M pap ba w manti bebe, premye fwa m wè w nan zòn nan. E pa mwen w di pale pou ou? Non, w ap di m pou m di. Ok pale pale di men menm di. Bebe sorry si misye ka rele w men se mwen ki te cheri m pap ba w manti ou vrèman bèl anpil bebe. Mèsi. E si tout fwa Bondye te ka ban m yon chans nan lavi m pou m te gen w bò kote m, m t ap santi se pi gwo bagay li te ka fè pou mwen. Bebe m pap ba w manti. Tout sa e mwen m pase pa kanal rachidyen l pou l konprann. Tout sa e mwen k ap. M pap ba w manti cheri, ou tèlman bèl, si m te Jezi m efase tout peche w m voye w nan syèl. Baby m ap montre w nou pa nenpòt ki. Wè misye ka pa nou gen kòb nou ka ba w kòb men men lajan m ba w. Mèsi. Men lajan m ba w. Mèsi wi orevwa. Non non poko ka orevwa Mimi ap fin pale. Di m bay yon ti boustè. Se te yon plezi pou m te pale. Non li pa plezi li poko ka fini. Non o o o o. Mwen menm konsa wè mwen fè lòt bagay yo. Nan yon boustè m bay. M se Jimmy e ou menm? M se Djouna. Men m se men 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 se JJM ou ye. E JJM pou di monchè o o. M se JJM 2. Ok. Wi. Sa va? Nou fini? Wi m fini. Non a ou kòman ou fini a Mimi? Kisa m di ankò? Non. Kounye a w pe di l konsa pou l bagay avè m. Ok. Èske sa p ap deranje w si m te ka wè w ankò, pou nou te ka fè yon ti pale kote mwen menm m ap ka pale avè w, m ap ka touche w, pou mwen m ap touche bèl ti djin sa. Non, m pa bay moun aksè manyen cheve m. Enben ok, m kontan, m kontan. Kouman w pa bay moun aksè manyen? M pa rete anpil paske li fè frèt. Orevwa. Mèsi bokou. Dakò, babay. Kakòp, kakòp. Mèsi wi pou kòb mwen. Dakò. E pa mwen, li menm. Awozo kreyòl la. Kounye a la nou pral achte tavouk, nou pral manje tavouk. Sa w di? Nou pral manje tavouk, nou pral achte tavouk. A ki kòb? Oh. Oh. E. kòb ki nan men w lan, Mimi? Kòb pa m ki nan men m. Kòb pa w la, ou bay fanm ou an. Oh, oh, oh. E, men si m te renmen avè l, e pa nou, ou pa t ap renmen avè l, ou pa t ap gen. M te di w m renmen rachè fè w la? M te di w m renmen? E ou t gen foli al pale a fanm wi, m te di w m renmen rachè fè? Eben, men fò n al achte a wi. Anben, al achte. Al achte. Oh, oh. Eben, m pral di manman m ou te pran kòb la. Vas-y, mon frère. M pral di manman m ou te pran lajan. Vas-y, mon frère. Ale. Ale. Mimi, pa fè sa, Mimi. Anben, e pa vre, baz. Se pou sa m pito tounen lakay la, baz. Non. M pito wè, m ta wè nou gentan pase jis anba la, ou wè anba la m ka di gen gwo frezi. M ta pito al pase la, m al vire lakay la, m tounen. Ke m ta pran konsa menm, Mimi. Ou pran kòb pa w la, ou bay fanm ou an, al jwenn fanm ou an. Ok, ok, mwen m ap di, mwen prale lakay la, m ap di manman m, ou pran kòb. M prale tou. Ban m al rele dam nan vin pran kòb la tande. Oh! Kot kòb la m mete la? Non m pa egare. E la m vini m pran kòb la m mete l nan bagay pafen an. JJM! JJM! E pa lòt moun ki retire kòb la la e JJM ki fè sa. Ban m rele gangan tòch pou m fè l pase yon leson pou mwen. Gad on frekan. Kounya m met on kòb la, kounya m mete Alo Gangan Touch Ou disponib la? M ap tann ou lakay la kounya silvouplè fè rapid Gangan Touch ou pa gen bagay sa pou di m. M rele w vin travay pou mwen w ap vin di m si pa gen sentsèn jodi a ki tenten w ap vin pale avè m la? Fè rapid m ap tann ou lakay la kounya la. Gad on derespektan, kounya yo banm on kòb poum vin pote ale kounya m ta vin antrave la. Oh, ou te tou la? Ah wè, m te nan kwen an la, m gon kliyan m t ap desèvi la. Enben ok gangan tòch, ou mèt antre wi. Ba yo pa byen pase lòt bò a non. Ki fè m fache anpil la. Pa gen non sa, vini, vini. Ou mèt vin chita wi. Ok. Mèt kòmanse mete m alèz. Ann ale travay rapid, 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 m bezwen konn sa k ap pase nan kay Non, fò bagay yo pa fèt konsa. Se mwen ki konn sa m ap fè. Se mwen k ap travay. Si m pa t ap vini pou m te ba w bon rezilta. Kenbe, kenbe. Se pa sa, non, non. Kenbe sa. Kenbe. Kenbe bagay yo byen madanm. Men kisa w ap banm konsa? Apa w pa vin a mouchwa, bagay, anyen. Menm se yon leson m bezwen pou w fè pou mwen apre sa pou m touye moun ki pran kòb mwen an wi. Sa w genyen w ap pale konsa? Men non m di w se yon leson pou w vin fè pou mwen. M pa wè w vin a mouchwa, a balèn, anyen menm, kleren, epi m wè w vin ansanm avèk laptop ou. Men sa se pa antikite, ou pa konn al legliz pou wè pastè yo se gwo tablèt yo devan yo, gwo ba yo. An men antouka m pa konnen, m pa konnen di m sa k ap pase. Men kisa l ye tou mwen menm pou m pa ta gen ka gen bon konpitè m pou m fè tout sa m gen bezwen. Pa ale non, ale Ou pa konnen bagay yo modènize, teknoloji a se pou nou tout li ye. Èske w konprann? Sa w genyen menm? Kisa w genyen? Kòman sa m gen? S on bagay m di w pou gade pou mwen wi. Kèt madam, w ap gate bagay la. Kisa w genyen? Kisa k pase w egzakteman? On kòb mwen met anndan, m pa wè kòb la. Vwala. On kòb ou met anndan, repete. M pa wè kòb la. Ok. Ou menm ak kiyès k ap viv nan kay la? Mwen menm ansanm avèk pitit mwen. Ban m yon ti tan. Ti tan. Ti tan. Men kòman w fè pèdi kòb sa a? Se mete m mete kòb la anndan la, m annik mete kòb la anndan, m antre nan douch la, tou soti m soti m pa wè kòb la. Tonnè boule m e JJM ki pran kòb la. Ah madam! Ou pa bezwen pale gade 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 wè fòldè sa la a. M gentan wè tout bagay, ou pa bezwen pale. Ou pa bezwen pale. Wè la m pral minimize fòldè sa la an premye pozisyon. Ok, vini. Ale la, tape non pitit ou a. Ou pa pè pou teknoloji? Kisa w di? E pa non pitit mwen w di m tape? Men ou fè erè, men ou nèk mete yon J, mwen mete yon lòt J, donk wè se pa yon ti foto k monte la. Mwen klike sou li. Ok, kanpe la, ou ale twòp. La. Ay mouvman 3 moun. Gen plis detay toujou. Kòman mouvman 3 moun nan? Kote kòb la? E sèl mwen a pitit la k ap viv nan kay la wi. Enben, se ba m ap ba ou. Kote kòb la? Ki kòb? Kòb leson an. O, bon, poko fin travay pou mwen, w ap di m pou m ba w kòb leson. Bagay yo pa t janm fèt konsa. Depi lontan. E pa kounye a nan tan kote tout bagay modènize, pou se ta pral gen bagay kòmanse kredi. Enben fin travay mesye, kòb m pèdi a, e rele m rele w la pou w vin jere tout bagay pou mwen, e nan kòb m pèdi a m t ap peye w wi. Rete! Kòman, m fèmen fòldè a, kòman nan kòb ou pèdi? O, enben m gen lòt kòb, e nan kòb m pèdi a, e ladan l pou m peye w wi, e degaje w wi. Ou fè m deplase m vin la, m peye machin, bon e si w pa jwenn kòb la? Kòman m fè pou m pa jwenn li? Bon e ou k ap travay pou m pa jwenn li? E kounya l sot la, m pa kwè kòb la gentan depanse non. Si kòb la te tou nan men w, ou t ap ban m 400. M pa konn sa w ap di m la mesye. Si w ap travay pou mwen, travay pou mwen. Kounye a w ap ban m 500. Ok. Pral gen kriye. Sa k pase? Pral kriye. Kriye pou kisa? Ou prè? Wi m prè, wi m prè pou tout bagay paske m pa t di moun manyen lajan m mwen menm. Gade yon kouto. Ou pral pike moun. Vin di bagay kòb sesi kòb sela. Oh, rete la. Kote w al ak kouto fè sa? Oh, bon e ou menm ki di m al de yon kouto. Oh, w ap kraze, w ap kraze vè laptop mwen an. Oh, e men kisa pou m pran? Al de yon lòt bagay, al de yon lòt bagay, al de yon lòt bagay. Yon ti kouto plastik. Gade yon zen. M pa konprann sa w ap fè m fè. Oh, kòman w pa konprann nan? Men madanm sa li menm tèt li pa dwat. Ou ta fin kraze laptop mwen san ke w poko bay yon goud. Egzakteman. Ou di ou prè. M prè. Ou prè? Wi m prè. Tann mwen. Fon ti fèmen je w. Ou di ou prè? Wi m prè. Pa ouvè je w. Ou di ou prè? Wi m ap pike, m ap pike, sa w genyen? A kondisyon depi w pike, ou pike nèt moun nan mouri. Pike, pike kiyès? Pike kiyès? Sa w genyen retire kòl w pa E mouche rete pike kiyès? Sa w ap fè manman m mechan la? Sa l ye la? Bon derespektan k fèt. Moun pa dwe frape m. Ki kaka? Sa l ye la? Moun pa dwe frape m. De kisa w ap pale? Eske e avè m ou annafè? Si w ap ban m pike moun nan k pran kòb mwen pou l mouri. Se li kòb, men sa li ye. Men kòb, men kòb. Nou bay, nou bay kòb la. Ki kòb? Nou bay kòb la. Nou bay kòb? Sa se JJM pran kòb, JJM ban m mwatye. Ki kòb? M pa konnen, sa se mwen menm remèt li menm. Non JJM e pitit mwen li ye, l ap vòlè afè m. Ki kòb? Sa e pa kòb mwen lè kòb mwen pa kantite M vòlè, m vòlè l vre manman, m vòlè l. Ou pa vòlè l. Kot pa, kot pa m nan, ou pa bay tou bay pa pa m nan. E pa kòb mwen sa. Fòldè a te di l, JJM, se sa, m pa t ka konprann byen. Fòldè m te minimize talè a. Men ni, m te di l JJM. Enben ok, ban m pike, ban m pike. Èske nonm nan djòl, JJ, ki kòman la fè di menm nan? Gade lanmò kri. Ou pa scratch mi sa scratch. Ba, ba la, ba, ba, manman gangan. Yon lanmò. JJM. E nonm sa li menm kiyès li ye? M se Jimmy, li ban m pa nan kòb la. JJM. Men, men, men. Kote kòb la? Delete li, delete pa m nan. Ou gon ti sounon k rele Mimi? Di, wi, delete li, delete pati pa m nan. Ki? M pa, sa pa kòb pa m nan. Se li menm. Manman, manman, legliz w ap touye moun pou kòb. Sa pa kòb mwen an. Men se kanmenm se ladan. Se pa kòb pa m nan sa. Fò m jwenn tout kòb mwen oubyen moun nan mouri kounya la. Men manman e mwen ki te pran kòb la e Jimmy pran li bay li bay yon moun yon kantite li ban m yon kantite. JJM pran kòb la chanm ou m pa konn anyen nan chanm ou mwen met kòb la mwen male. Mimi! Sa Mimi fè la? M pa, sa w lonje ban mwen la ou menm? M pa konprann apa w ap fèmen bagay la ou pa ban m pike a. Oh. Ou bezwen pike. Sa w ap lonje ban mwen la? Ou bezwen pike, w ap vin lakay la nan chanm mwen la pike. Pa mwen pou m pral, moun legliz mwen pou m al lakay ou nan chanm ou pou m al pike. Ou te moun legliz epi w te rele gangan. JJM ban m kòb mwen. Ebyen manman ale w al pike a pito.